Vini m montre w tout sa w dwe konnen pou w ka al lopital isi a Etazini. Gade videyo sa jiska lafen, pa rate yon yota ladan l. Gade l jiska lafen, epi eseye pwononse. Avan m kòmanse, m ap mande pou w pataje videyo sa, like li, pataje l ba yon lòt zanmi, epi m ap tann ou nan kòmantè pou w di m kisa w aprann. An nou kòmanse non. Lè w pral lopital, dòdinè, anglè w pa bon, moun anglè yo pa bon, yo toujou bezwen yon moun ki pou akonpanye yo. Anpil fwa, lopital yo mete entèprèt ayisyen ki pou ede moun nan. Men si se pa le ka, ban m moutre w egzakteman ki kesyon ke yo ka poze w ak kisa w ka anvi di doktè a. Malerezman, anglè w pa bon, ou pa konn kijan pou di yo, m ap moutre w yo jodi a. Youn nan premye bagay ou ka toujou di ke m vle pran yon randevou. Pou di ke m vle pran yon randevou, w ap di, I need to make an appointment. You need to make an appointment. Ok? I need to make an appointment. Mwen vle pran yon randevou avèk yon doktè. I need to make an appointment with a doctor. Kòman yo di mwen vle pran yon randevou? I need to make an appointment. Ekri kreyòl yo, paske tablo a t ap twò bagay, m pa gen espas pou m mete kreyòl yo, ekri yo nan kaye w. Mwen vle pran yon randevou, I need to make an appointment. Men kounye a, e si se yon ka ki mande pou yon doktè, ou vle di ke mwen vle wè yon doktè, oubyen m bezwen wè yon doktè, w ap di sa, I need to see a doctor. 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 Se fasil. Poukisa w bezwen wè doktè a? Paske w pa santi w byen. Mwen pa santi m byen. I don't feel well. I don't feel well. I don't feel well. I don't feel well. I need to see a doctor. I don't feel well. M vle wè yon doktè, m pa santi m byen. I need to see a doctor. I don't feel well. E lè w fin wè doktè a, si w ap di doktè a ke w gen yon fyèv epi w gen yon move tous, w ap di doktè a, I have a fever. I have a fever. And a bad cough. Bad cough. Mwen gen yon move tous ak yon lafyèv, doktè. Doctor, I have a fever and a bad cough. Ou ka tande yo di cough, ou ka tande yo di cough, sitou Ozetazini. I have a fever and a bad cough. E si w vle di doktè a ke mwen gen plizyè jou depi m malad wi dòk, w ap di doktè a, I have been sick for a few days. I have been sick a few days. Mwen gen kèk jou depi m malad wi doktè. I have been sick for a few days. I have been sick for a few days. How long have you been sick? Depi konbyen tan ou malad? Doktè a ka di w sa. How long have you been sick? E lè sa w ap reponn doktè a pou di, Doctor, I have been sick for a few days. Mwen malad depi kèk jou, doktè. Pa di m anglè w pa fin bon, men sa a, mezanmi, ou ka aprann li, pa vre? Ou ka aprann li avè m, m ap moutre w li. I have been sick for a few days. Dakò? Mentnan, si doktè ap poze w kesyon, now, the doctor is asking different questions. Doktè ap poze de diferant kesyon. Pa egzanp, doktè ap di, ki kote ou santi doulè la? Doktè a ka di w, where is the pain located? Where is the pain located? Where is the pain located? Ki kote ou santi doulè la? Where is the pain located? Repete non. Where is the pain located? Lè sa w ka reponn doktè a, di, m gon vant fè mal, dòk. W ap di, my stomach, wè stomach, wè sa la, li pwononse tankou yon K. Stomach. My stomach hurts. My stomach hurts. Dakò? Vant mwen ap fè mal. My stomach hurts. Konsa tou, ou ka reponn doktè a pou di a, mwen gen tèl doulè nan tèl pati. Ou di doktè a, the pain is located in my chest and in my back. Si w ap presize pati yo, ou di, ah, m gon doulè nan do m, doktè, m gon doulè nan pwatrin mwen. Pa konfonn stomach ki vle di vant, paske lakay nou, nou di lestomak, epi w wè pwatrin nan moun nan montre, e pa menm bagay non. Sa nou rele estomak lakay nou an, lestomak, jan nou konn di l la, mwen lè m te piti se konsa m te konnen tou, se li menm ki pwatrin nan. Sa nou di estoma a, se li menm ki vant la. Dakò? Lè n te piti nou di a, moun ki pa t konnen. So, the pain is located in my chest and back. Doktè, mwen gen yon doulè nan do m avèk nan pwatrin mwen. Doctor, I have a pain in my back and then in my chest. Nan pwatrin mwen. My chest. Good. Kounye a, si ou parèt lopital la, epi ou bezwen mande kote sal dijans lan ye, w ap di, where is the emergency room? Where's the emergency room? Where is the emergency room? Where is the emergency room? Emergency. Where is the emergency room? Ki kote sal dijans lan ye la? Ok, ou wè jan pou di sa? Where is the emergency room? Pa egzanp, ou gen dwa parèt la epi ou gen yon moun ki nan ijans. Epi ou parèt lopital la, ou poze kesyon, where is the emergency room? Kote sal dijans lan ye? Dakò? Epi yo di w tann, tann madanm, tann. Epi ou di, pou konbyen tan pou m ret tann mezanmi? Ou di pou konbyen tan pou w ret tann, w ap di, how long will I have to wait? How long will I have to wait? Wè sa a pwononse kòm have. Depi l gen to apre l, l ap pwononse kòm have. Se yon F la. How long, ou p ap di have, paske pa gen vèb avoir la. Gen vèb devwa la. How long will I have to wait? Pou konbyen tan m dwe ret tann, silvouplè? Please, how long will I have to wait? Donk, se ansanm de bagay. Pa egzanp, si w ap di, mwen bezwen pran yon randevou, I need to make an appointment. Ou di make an appointment, ou pa di take an appointment. Mwen vle wè yon doktè, I need to see a doctor. M pa santi m byen, I don't feel well. M pa santi m byen. Mwen gen yon fyèv avèk yon move tous, I have a fever and a bad cough. Mwen malad depi kèk jou. I have been sick for a few days. Ki kote ou gen doulè a? Se sa doktè a ka di w. Where is the pain located? M ka di se nan vant mwen, doktè, vant mwen ap fè m mal. My stomach hurts. My stomach hurts. Oubyen ou ka di, ebyen, doulè a se nan do m avèk nan pwatrin mwen. The pain is located in my chest and back. Chest vle di pwatrin, back vle di do. Ki kote sal dijans lan ye la? Kòman w ap di sa an anglè? Where is the emergency room? Fò w ka byen pwononse yo tou, wi. Ok. Where is the emergency room? Pou konbyen tan m dwe ret tann? How long will I have to wait? Alright. Avan m kontinye, m ap mande nou pou n pataje. Pataje videyo sa kounya. Fè sa kounya. 200 moun, 300 moun, 1000 moun, 2000 moun, 5000 moun. Gade videyo a, sa p ap koute w anyen pou pataje l, sa p ap koute w anyen. Bon, si w pa vle pataje l menm, like li. Like la osi senp ke sa. Paske premye 100 moun, premye 200, 300 moun ki like videyo a lè l fèk poste, sa bay YouTube posiblite pou l pouse videyo a pi lwen. Paske si l pa pouse l pi lwen, lòt moun ki bezwen l yo p ap wè l yo menm. Ou ankouraje, ou pèmèt ke videyo sa a, lòt moun jwenn li, ou montre ke w pa egoyis. Fè sa kounye a. Kite yon like nan videyo a. Si w rive jiske la, sa vle di ou aprann de choz e sa enterese w. Like la, klike sou li, pa fè rasis. E mèsi a tout moun ki deja fè sa. Mentnan, si w parèt lopital la, ou bezwen mande si yo pran tèl asirans. Ou anba yon asirans, ou bezwen konnen èske yo pran asirans sa a nan lopital sa a. W ap di, Do you take this insurance? Do you take an insurance? Do you take this insurance? Insurance. Do you take this insurance? Èske nou pran asirans sa a? Do you take this insurance here? Nou pran asirans sa a isi a? Do you take this insurance? Ou vle di isi a, w ap mete here dèyè l. Do you take this insurance here? Mentnan, si yo di w yes, yo ba w detay, y ap eksplike w bagay ou pa ka konprann. Can someone translate for me, please? Can someone translate, please? Èske gen yon moun ki ka tradui pou mwen? Ou mande pou yon moun tradui pou ou. Can someone translate for me, please? Can someone translate for me, please? Because the doctor is speaking, I don't understand. Bon, ou ka di tout anglè sa, poukisa ou bezwen moun ki tradui pou ou? Alright, so, nan tèt ou, ou di, doktè ap pale, m pa konprann. Di, Can someone translate for me, please? Èske yon moun ka tradui pou mwen? Mentnan, si doktè a ap pale avè w, l ap poze w kesyon, li ka poze w kesyon sa. Avan l ba w preskripsyon, li kapab di w, èske w alèji avèk nenpòt medikaman? L ap di w, Are you allergic to any medication? Are you allergic to any medication? Are you allergic to any medication? Èske w alèji a nenpòt ki medikaman? Kèlkeswa medikaman ke w alèji avè l la, di yo sa. Se sa fraz la vle di. Èske w gen yon medikaman ou alèji avè l? Bay tout medikaman ke w alèji avè yo pou yo ka konn ki preskripsyon pou yo ba ou. Are you allergic to any medication? Yes, I am allergic. Ou alèji a kisa? Enben w ap di, m alèji a penisilin, doktè. W ap di, I am allergic to penicillin. I'm allergic to penicillin. I am allergic to penicillin. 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 I'm allergic to penicillin, doctor. Mwen alèji ak penisilin, doktè. Penicillin. Wè jan m poze sou mo yo pou m ka byen ede nou konprann pwononsyasyon yo. Dakò? Mentnan, si w ap di ke w bezwen yon preskripsyon, w ap di, I need a prescription. I need a prescription. I need a prescription. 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 I need a prescription, doctor. Mwen bezwen yon preskripsyon, doktè. E doktè a ka di, men preskripsyon w, madanm. Men preskripsyon w, mesye. Here is your prescription. Here's your prescription. Lè w ap di men, ou di here is. Vwasi, men. Here is the prescription. Here is your prescription. Men preskripsyon w. Ok? W ap di, doktè, m gen anpil doulè, wi. M soufri anpil, wi, doktè. W ap di, I am in a lot of pain. I'm in a lot of pain. I am in a. Ou fè yon ti lyezon. Olye w di in a, ou di in a. Epi ou fè lot of. I am in a lot of pain. Ou di sa? Pain. I am in a lot of pain, doctor. Mwen soufri anpil, doktè. Mwen gen anpil doulè, doktè. I am in a lot of pain. Men kounye a, si w gen tèt vire, w ap di doktè a, I feel dizzy. I feel dizzy. M santi tèt mwen ap vire, doktè. Lè w di l sa, l ka mete tout sa yo nan preskripsyon an. Si w ba l rezon yo, Li ka di w, enben, pran sa, pran sa, pran sa, li ekri yo pou ou. Men si w te vin la, ou pa t vini la a pou lòt bagay, se pou yon egzamen ou te vini, w ap di, I'm here for a checkup. I'm here for a checkup. Yon egzamen jeneral. I am here for a checkup. Mwen isi a pou yon egzamen jeneral. Dakò? Mentnan, si w ap di doktè a ki kote m ka al pran medikaman yo, w ap di, Where can I pick up my medicine? Ki kote m ka al pran medikaman m yo, doktè? Where can I pick up my medicine? Lè sa l ap di w, Go to the pharmacy, ale nan drugstore oubyen pharmacy, go to the pharmacy or go to the drugstore. Dakò? M espere ke nou aprann. Men ban m fè yon ti rapèl pou ou. Kòman w ap mande èske yo pran tèl asirans oubyen yo pran asirans sa a isi a? Ou di, Do you take this insurance? Do you take this insurance? E si w bezwen yon moun entèprete pou ou, tradui pou ou, w ap di, Can someone translate for me, please? Can someone translate for me, please? Si doktè ap poze w kesyon, èske w pa alèji a pyès medikaman? W ap di, Are you allergic to any medication? Are you allergic to any medication? Wi, m alèji avèk penisilin, doktè. I'm allergic to penicillin, doctor. I'm allergic to penicillin. Mwen bezwen yon preskripsyon. I need a prescription. Men preskripsyon, madanm. Here is your prescription, ma'am. Men preskripsyon, mesye. Here is your prescription, sir. Si w ap di, doktè, m soufri anpil, m ap soufri anpil, m gen anpil doulè, doktè, please help me. I'm in a lot of pain. And then, tèt mwen ap vire, doktè. I feel dizzy. I feel dizzy. Ah, yon lòt pasyan di, ah, mwen m vin la, se yon check-up m vin fè, wi mwen. Pasyan ap di, I'm here for a check-up. I'm here for a check-up. Ki kote m ka al pran medikaman yo, doktè? Where can I pick up my medicine? Or where can I pick up the medicine? Or where can I pick up my medicine? Ki kote m ka al pran medikaman m yo? Si w ap pale de medikaman an jeneral, ou di the medicine. Oubyen medikaman, ou di the medicine. Si w ap pale de medikaman pa w la, ou di my medicine. Ou itilize pwonon my. Èske w ka al lopital poukont ou kounye a? Fè m konnen nan kòmantè a si youn nan fraz sa yo di lopital la, èske w ap konprann? Fè m konn sa nan kòmantè a. E mande m videyo. E ankò yon fwa, pa bliye like videyo a, pataje l avèk yon lòt zanmi pou w ka ede l ki nan pwoblèm Etazini, ki pa fin twò bon nan kesyon pale anglè. W ap ede moun nan. Non pa m se Danio, e se te yon plezi pou m te prezante leson sa a pou nou. Mete nan kòmantè ki leson w ta renmen m fè pou ou, e m ap pran yon ti tan, rezève yon ti tan nan tan m, koupe enpe nan somèy mwen pou m prepare leson sa a pou ou. Tchaw!